Se lè sa, tout Ayisyen ap pran konsyans. Vrè, vrè revolisyon Ayiti a, li se 17 oktòb 2025. Vrè revolisyon Ayiti a, li se 17 oktòb 2025. Make sonje l, vrè revolisyon an. Vrè revolisyon peyi Dayiti a, li se 17 oktòb 2025. Mwen mande nou tout make l. Si se Lova Toussaint ki te di l, nou t ap ba l valè. M gen lontan m ap di l. Si se Theriel Thelus ki te di l, nou t ap ba l valè. M gen lontan m ap di l. Si te Morvan ki te di l, nou t ap ba l valè. M gen lontan m ap di l. Enben, m retounen repete l ankò. Vrè revolisyon peyi Dayiti a, li se 17 oktòb 2025, li pa plis. 17 oktòb 2025, se lè sa, tout Ayisyen ap pran konsyans yo. Ap, youn ap retounen jwenn lòt, e youn ap an favè lòt, youn ap disponib pou lòt. Lè sa blan an p ap ka kòmande nou, blan p ap ka dirije nou, blan p ap ka voye n al fè nenpòt move zafè pou yo. Lè sa blan p ap ka di nou sa li menm li vle, se nou menm k ap ka deside pou lakay nou. Ban m yon klòch. Lè sa nou tout pral sezi, nou pral wè Ayiti gon alemye ki diferan. Lè sa nou pral wè Ayiti chanje. Lè sa nou pral di, poukisa depi didètan pa avan, nou pa t pran konsyans nou pou peyi a te chanje, pou pitit mwen te ka al lekòl alèz, pou madanm mwen te ka travay, pou mwen menm mwen te ka travay, pou m te ka pwofesyonèl. Mesye, m ap di nou sa, depi se nèg ki fè tè pitit papa Desalin nan mal, ou mèt kwè m si w vle, ou p ap rete vivan non. M pa fè, m pa site non. M pa fè esepsyon. Men depi se nèg ki fè tè papa Jean Jacques Dessalines sa mal, ou p ap ret vivan non. Depi se nèg ki fè tè papa Dessalines nan mal, ou p ap ret vivan. Mesye, chonje m di nou sa. Depi se nèg ki fè tè papa Dessalines nan mal, ou p ap ret vivan. Ou pa ka ret vivan. Mwen di nou sa chak jou. Ayiti se yon peyi ki rekonèt pa dan lemond kòm yon peyi ki Ayiti se yon peyi ki rekonèt dan lemond kòm yon peyi ki se manman, kòm manman lendepandans. Ayiti se yon peyi ki rekonèt pa lemond kòm yon peyi ki se manman, manman de lendepandans pou tout pèp nwa. Se Ayiti ki kase chenn. Se Ayiti ki kase chenn, chaîne de la liberté. Mesye, fò n konn sa. Se Ayiti ki kase chaîne de la liberté. Se poutèt sa, ou wè tout sa w wè blan ap fè la a, li fè l kont nou menm lakay nou. Paske se nou menm ki fè anpil lòt peyi sòti de esklav, men yo pa ba nou valè. Se nou menm ki fè anpil lòt peyi ki dirije de esklavaj, ki sòti de esklavaj, men yo pa ba nou valè. Mesye, m ap di nou yon bagay, mwen vle nou tout tande l. E sa m pral di a, nou mèt koupe l fè ti tòk avè l wi. Se pa sèlman bandi ak zam ki fè Ayiti mal non mesye. Paske m wè n ap mal kontwole bagay la. Gen jounalis ki fè peyi a anpil mal wi. Gen jounalis ki menm di men tèl machin polis tèl kote tiye 2 jèn gason pandansetan se pa vre. Gen jounalis ki menm fè manti poutèt pou nèg yo ka fè views pou yo fè lajan. Mesye, bay peyi a yon chans. Depi w te kon, depi w te patisipe nan pibliye manti, mansonj sou tèt peyi Dayiti, ou pa bezwen te konn kenbe zam nan tou non pou peye l. Mwen di nou sa, tè papa Desalin nan se yon tè ki mistik e ki trè mistik. Trè trè mistik. E m mande nou tout Ayisyen, humm, sèl sa m te ka di nou, pran konsyans nou. 17 oktòb 2025, pa gen wout pa bwa pou okenn moun. 17 oktòb 2025, tout wout pa bwa ap fini. Mwen mande nou, pran konsyans nou. Pran konsyans nou pou pitit nou, madanm nou pa repwoche nou de mal de sa nou fè peyi Ayiti. Di nou pran konsyans nou mesye. Pran konsyans nou. Paske si nou pa pran konsyans nou. Pran konsyans nou mesye. Mesye, pran konsyans nou. Pran konsyans nou. Pou peyi Dayiti gen yon lòt chans. Pran konsyans nou peyi Dayiti gen yon chans. Paske l ap bon pou mwen, l ap bon pou ou, l ap bon pou pitit ou. E l ap bon pou rès k ap vin dèyè pitit pitit ou. Sèl sa m di nou, l ap bon pou nou tout. L ap bon pou nou tout. L ap bon pou nou tout e lè sa peyi a peyi a ap gon chans pou l chanje. Mesye pran konsyans nou. Pran konsyans nou ankò. Pa kite moun achte nou. Pa kite moun fè nou pase tenten. Pa kite moun imilye nou. Pa kite moun jwe ak konsyans nou. Chonje byen, mwen di l, 17 oktòb 2025, se jou tout Ayisyen ap pran konsyans. Se jou tout Ayisyen ap gen konsyans pou y asepte fè yon revolisyon pwòp, san lajan nan men blan, san lajan nan men kowonpi, san lajan nan men moun k ap kraze peyi a. E m ap di nou sa, lè n ap fè revolisyon, chonje byen, peyi pa fèt avèk moun ki gen lajan. Tout lòt peyi nou wè ki devlope yo, se de etranje k a lajan ki vin envesti ladan yo. Gen byen etranje, lè n ap fè revolisyon, mesye, fò n pa manyen yo. Se pa pou yo m pou yo non. Paske se etranje p devlope peyi. Se pou n fè anpil de prekosyon. Paske etranje sa yo vin nan peyi yo envesti. Yo menm tou yo ta vle wè chanjman an pou yo ka alèz. Yo menm tou yo vle chanjman an pou yo santi y alèz. Enben mesye, an nou met tèt nou ansanm pou n di, Viv papa Desalin! Viv papa Desalin! Viv papa Desalin! Viv 17 oktòb 2025! Viv 17 oktòb 2025! Viv 17 oktòb 2025! Jou de chanjman! Jou de chanjman! Jou de lapè! Jou de tout Ayisyen va gen tèt ansanm. Peyi an pral degingole. Peyi an pral pran yon dènye brimad la. Apre dènye brimad la, tout Ayisyen ap oblije met tèt yo ansanm pou yo chanje peyi a. Mwen di dyaspora yo, nou kontribiye nan pwoblèm Ayiti. Pran responsabilite nou an chaj. Mete men nou, paske pat la, li mande pou tout moun mete men yo. Mete men nou, paske li enpòtan pou nou la. Li enpòtan, dyaspora yo. Li enpòtan pou n moutre kiyès nou ye. Li enpòtan, li lè li tan pou n bay vrè nasyonalite nou, vrè moun nou ye. Gras la mizèrikòd.